bagay ki ka rive la e fò nou fè trè atansyon. Oubyen Jovenel Moïse, nou ka wè ke yo asasine l sou pouvwa a. Ou ka wè ke prezidan Jovenel Moïse yo anpwazone l pandan l o pouvwa. Oubyen ou wè ke gen presyon ki fèt pou l kite pouvwa a. Madam, Mesye, vous êtes à l'émission Matin Débat. Paske genyen des frustrés nan mitan sektè ekonomik lan. Paske le prezidan Jovenel Moïse voulant apporter certains changements et décider avec sa fougue, kèlkeswa jan sa ye a fòk li pote chanjman nan peyi a. E sesi, chanjman ki pa nan enterè sèten sektè donk de la klas ekonomik, madam, mesye. Notez pour moi ce lundi 16 juillet à l'émission Matin Débat, sa ke m pral di n kounye a la a. Gen 4 kontra ki te pase sou la présidence du président Jocelerme Privert. Konprann byen wi. Jocelerme Privert te bay 4 kontra a 4 sektè kle nan peyi a, 4 sektè faisant partie du secteur des affaires, le secteur économique. Et le président Jovenel Moïse arrivé au pouvoir, li klè sou kesyon ke l ap konbat 4 kontra sa yo, l ap konbat 4 sektè sa yo. Ebyen, men tout batay ki gen la, nan sa ki gen rapò avèk Jovenel Moïse kòm prezidan de la République. Mwen menm panse ke gen de lè, on nèg ou se prezidan de la République. Mis apa tout kesyon de pwotokòl, mis apa tout kesyon e gen rapò avèk une certaine retenue konpa e gen rapò avèk le poste de président que vous occupez. Men gon lè k rive fò w bay verite a nasyon wi. Tout pwoblèm Jovenel Moïse gen la kòm prezidan de la République, paske jisteman li vle ke li menm se li k prezidan e ke se li menm ki pou mennen destine peyi a. Ebyen, tout pwoblèm ke l gen la kòm prezidan de la République, se ke gen de kontra ke l gen nan men l la jodi a ke l retire nan men dèzòm dafè e ke ki te deja siyen, adopte e avalize pa le prezidan Jocelerme Privert. Kontra nimewo 1. Madam, mesye, gade nòt, pran kreyon, make l. Vous êtes à l'émission Matin Débat. Verite a se la pou l pale. E se la l ap pale, e se la l ap abitye pale. Kontra nimewo 1. Gon kontra ki gen rapò avèk kesyon fwontyè yo. E jodi a, libète w ap gen sou fwontyè la. Jodi a, kesyon kontrebann ke w wè ke jiska prezan Jovenel Moïse poko kapab kontwole nan peyi a, se apati de se kontra. E kontra sa monte 1 milya 100 milyon dola ameriken sou plizyè lane. Jovenel Moïse deside li koupe kontra sa. Ban m ki nèg ki nan sektè prive a k ap fè lajan sa a ki pral dakò avèk Jovenel Moïse. Sa se kontra nimewo 1. 1 milya 100 milyon dola ameriken. Siyen pa le prezidan Jocelerme Privert. Ebyen, Jovenel Moïse vini, li koupe kontra sa a. Li di pa gen bagay sa pyès. E ke lajan sa a pa kapab gagote. Donk sou peyi a pandan dèzane. Kontra nimewo 2. Kontra sa a, li monte 1 milya 900 milyon dola ameriken. Ki kontra li ye daprè nou menm? Kontra ki pase sou gouvènman Privert pou yon pati nan sektè prive a kontwole pò yo pandan 27 an. Fò nou konnen wi. Isi nan Maten Deba, lè nou di yon bagay, nou lè panse ke se voye monte, kòmsi pa gen bagay konsa. 1 milya 900 milyon dola sou 27 an. Yon pati nan sektè prive a enpoze a Privert ke l siyen. Mezanmi, yon kontra d'aussi de si grande enpòtans. Konbyen fèy nou panse kontra sa ye? Kontra 2 fèy wi, mezanmi. 2 fèy papye! 2 fèy papye ki angaje Leta pou 27 an pou yon pati nan sektè prive a gen kontwòl dwàn yo. E ladann, mesye egzije pou 8 pousan de revni dwanyè vin nan pòch yo ladann. Mesye yo egzije pou 8 pousan de tout revni dwanyè ki gen nan peyi an vin nan pòch yo. Kontra a monte 1 milya 900 milyon dola. Jovenel Moïse koupe sa! Madame, Monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. Jovenel Moïse koupe sa. Kontra nimewo 3. Dosye èpòt. Te gon kontra nan èpòt la. Montan an monte a 289 milyon dola ameriken. Ki pase sou prezidan.